Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi an nou pral pale pa rapò avèk diferans ki genyen nan mitan nou, nan kominote an, nan menm ras, m te ka di nan ras nou. E sa k tris lan se paske anpil fwa, menm lè gen diferans antre nou, men nou tèlman pran bagay lan serye ke nou rive nan yon pwen, nou tèlman rayi youn lòt paske nou pa konprann yon bagay oubyen nou wè yon bagay diferan, ke nou menm vle detwi lavi moun nan oubyen rayi moun nan a se pwen. M pa kwè li nesesè paske anpil fwa, nou gen dwa pa wè yon bagay menm jan, nou gen dwa pa konprann yon bagay menm jan, men sa pa vle di pou otan ke nou oblije rayi lòt lan. Se kòmsi nou gen dwa, se kòmsi ann di de moun fè fas a menm sitiyasyon, men yo viv li, yo fè eksperyans lan diferaman. Si m leve nan maten, epi mwen soti deyò a, se sè ke m pral di yo m soti deyò a, deyò a te fè bèl, tanperati an te nice, pa t gen solèy, m ap di li te vrèman konfòtab. Men si yon moun soti lakay li a 1 è de l'après-midi, l ale deyò a, se sè ke li menm li pa ka di menm sa m te di an, paske lè l soti deyò, solèy la cho, l ap wè gen imidite, l ap wè tout bagay sa yo. Li menm l ap viv li yon lòt fason. Alò se nòmal pou mwen ka di konsa ke mwen soti deyò a jodi a te fè bon, li pa t fè cho, e moun nan ka di mwen m te soti deyò a li te fè cho. Sa vle di sitiyasyon oubyen sikonstans ka mete nou nan yon pozisyon ke nou gen nan menm jounen an nou gen de aspè diferan. Alò se pa yon bagay ki oblije kòmsi pou nou rayi youn lòt. Lè nou nan, kòmsi nou rive nan yon kafou kote nou wè bagay yo diferan, se mye ke nou ouvè yon pòt, nou analize bagay yo, obsève pou nou ka konprann poukisa entèl wè l konsa e mwen wè l konsa. E se nòmal. Men lide kòmsi pou nou ap rayi yon moun, menase yon moun, li pa vo lapèn. Li pa vo lapèn. E anpil bagay ke nou dwe konprann, se ke konpòteman sa yo, yo pa vini de nou. Yo soti, m te ka di se konpòteman etranjè, konpòteman ki pa soti de nou ditou, ditou, ditou. Konpòteman etranjè ki pa de nati nou, pou n rayi, ap touye yon lòt, ap detwi lòt, vrèman se pa de nou menm. Alò, m ta swete nou panse a sa, se sè ke gen anpil moun ke m swiv, ke mwen pa wè bagay yo, oubyen m pa analize bagay yo menm jan avè yo, men pou otan sa pa vle di ke m oblije rayi moun nan pou sa. Se nòmal nou gen dwa pa wè bagay yo menm jan, men lide pou n ap touye yon moun, vle detwi yon moun poutèt sa, li pa vo lapèn. Ankò lòt fwa, konpòteman sa yo se yon bann konpòteman etranjè, se pa de nati nou. Gen anpil bagay n ap fè kan saji kòmsi rayisab, rayiman, gen kè di, bagay sa yo. Bagay sa yo pa de nati nou tout bon vre. Lè nou antre nan nou menm, nou egzamine tèt nou, pou n konnen kiyès nou ye, èt divin ke nou ye an. Èt divin ke nou ye sou tè sa. Èt divin ki vin sou tè sa, vin fè yon eksperyans imèn nan. Gen anpil bagay, anpil filozofi, anpil konpòteman, yo pa de nou menm vre. Gen anpil bagay, li pran anpil tan pou yo lave sèvo nou, pou yo kòmsi enfiltre bagay sa yo nan nou, men se pa de nou menm vre. Alò pa antre nan lojik kòmsi pou nou rayi moun. Li mye pou nou chache obsève, konprann poukisa yon moun wè yon bagay diferan. E petèt, plis ou analize, plis ou obsève, ou ka fè moun nan konprann men poukisa li ka wè l yon lòt fason, e kòmsi nou vin jwenn yon pwen kote nou antann nou. Men antre nan kòmsi rayi, rayi jis paske kòmsi nou pa wè bagay yo menm jan, nou pa analize yo menm jan, nou pa viv yo menm jan, m pa kwè li vo lapèn. Trè enpòtan, trè enpòtan paske m wè se yon bagay ki trè komen nan sosyete an, depi nou pa kòm, nou pa gen yon bagay an komen, se kòm youn rayi lòt. Se pa vre, nou pa oblije nan antre nan lojik sa ditou, ditou, paske li p ap mennen nou ankenn kote. M ta swete nou panse avèk sa. De tout fason, moun ki gen konsyans, moun ki gen bon sans yo, moun je yo ouvè, moun ki gen entèlijans, sajès, kwè m si w vle, enèji sa yo, vibrasyon sa yo, yo pa vibre nan lojik sa yo ditou, ditou. E pa swiv moun ki ap balanse sou lojik sa yo ditou, kòmsi ki pou ta trennen nou, men fè nou ap panse menm jan oubyen aji menm jan. Kwè m si w vle, bagay sa yo pa vo lapèn. Fè atansyon a kijan ke ou itilize enèji ou. Fè atansyon a kijan ou menm ou konprann bagay yo. Pa gade bagay yo a la lejè, men toujou itilize twazyèm je w, bon sans ou, pineal gland ou, pou ka wè bagay yo nan yon lòt fason, nan yon lòt dimansyon. Ok? Antouka, se sa m te vle pataje nou avè nou ankò yon lòt fwa. Onè, respè, paske se sèl sa sèlman ke nou merite.